Bonsoir, bon après-midi et bonjour. Kòman nou ye? Videyo jodi an, li pale, se pou sijè ke li difisil anpil. Son gon moun ki te fè yon kòmantè ke li difisil anpil pou moun kite òganizasyon an. So, mwen vle vin pale avè w pou kèk bagay ou ka fè lè w poko kite, anvan w kite, kisa w ka fè. Anvan kòmanse, m gon ti mizik, ou konprann? Hey, m gon ti mizik. Men mizik sa, se pou moun ki deja kite yo. Ah, mizik la twò bagay. Talè, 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 talè. Ou ka konn mizik sa, wi. Mizik sa se pou moun ki deja kite yo. Se mizik ke anvan w te kite, ou te vrèman pè. Ou te vrèman pè. E ou te panse kòmsi bagay yo ta vrèman mal. Men kounya la, malgre toujou gen pwoblèm, men pwoblèm p ap fini, men bagay yo diferan. Gon bagay m tande, deyò a pi gou. Monn nan gou wi mezanmi. Mwen m abiye tankou moun serye. Pran m serye mezanmi. M on ti jan fòl, but pran m serye. M se moun serye. M mete link lan anba. M te achte bèl ti konplè sa nan Shein. M mete link lan anba. Ba la pou. But ann lage yon ti konpa. Ann lage yon ti konpa. Talè, talè. Ou tande mizik sa? Se pou ex mwen. Washa se ex mwen, wi. Si w pa t konn chante sa, lè w gen ti strès ou, leve kanpe, danse, ou menm, danse, souke kò a, paske se yon bagay li bon wi. Lè w gen strès, lè w gen enkyetid, lè w gen depresyon, leve danse. Leve danse, souke kò w, souke kò w. Lavi a gen twòp pwoblèm, tande. Lavi a gen pwoblèm. E bay watch sa, si w okipe. So lage konpa, ou tande? Lage konpa, lage konpa. You doing fine, doing fine. You okay? I'm doing fine. I'm doing fine. I'm doing fine. Men konpa, wou! Ibo, konpa poko lage, non, konpa poko lage. Men leve, mezanmi, leve, danse, souke kò a, souke kò a, souke kò, souke kò, souke kò. Men konpa, men konpa, wou! Eh! Gadon konpa! Èske w santi konpa? Èske w santi l? Wouuuuu! Meni, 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 meni. Oh, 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 oh. I'm doing fine. Èske w leve? Èske w ap danse avè m? W ap danse avè m? Ann danse, ann danse, ann danse, ann danse, ann danse, ann danse. Wouuu! Vin avè w tande. Depi w kapab. Lavi an kout. W a konn si w ap la demen, w a konn si ye. Doing fine. Chante. Ti konpa fini, wi, ti konpa fini. Mezanmi, m pale bagay serye, mezanmi oh. Y ap di m fou, wi. Si m fou, se watch la ki fè m fou, tande. Guys, whew, m gen anpil bagay m vle pale avè n jodi an. E l anvi fè lapli, so si w wè lapli tonbe, konnen mesaj sa a pou l pase. Men si w wè lapli pa tonbe, toutotan lapli poko tonbe, m ap pale. Gen anpil moun ki, ban m chita, ban m chita, ban m chita, talè ban m chita pitit, ban m chita, oh. Kounya nou chita, ou konprann? Zo granmoun pa bon non. Fò chita. Nou twò lwen. M sanble yon moun serye wi mezanmi. Gade gade kòman m serye. Ou konprann? Serye. Ou konprann? Pran m serye tande. M son moun serye. Jodi a se moun serye m ye. Gade. Ton sur ton, ta sur ta. Bon ya, ann pale bagay serye mezanmi. Gen anpil moun kòmsi ki mare nan òganizasyon an. Jan yo fè bagay lan, gon moun ki fè kòmantè sa wi. Ma Joseph, yon bagay konsa. Li di kòmsi bagay la pi mal ke mafya. Tankou lè w ladan l, ou pa ka soti fasil. Jan yo fè bagay la, ou pa ka soti fasil non. Si w gen tout fanmi w ladan l, kote w prale? Kote w prale? Si tout fanmi w ladan l, tout zanmi w, tout moun ou, kote w prale? Ou kwè m toujou renmen bay egzanp. Se kòmsi like, pran egzanp, yon kabrit ki mare nan lakou oubyen m konnen m gen chen. Tankou chen m nan li konnen kòmsi li pa pral okenn lòt kote ke lakay, lakou lakay l ap rete. Men, ban m pran yon egzanp ki kòmsi kote yon bèt ki mare vrèman vre. Kòmsi like kòd lan, li gen yon aksè, men li limite. Li pa ka al okenn tout kote konsa, li pa ka, e menm si w ta lage li, tèlman l abitye a yon sèl, nan sèl pak lan, l ap pèdi lè w lage l. So, m di egzanp sa, se ke jan òganizasyon an fè l lan, se yon bagay kòmsi li sikolojik. Paske lè w antoure, ou antoure kòmsi ou gen sèlman kominote sa, ou gen kominote a, nan kominote a ou gen fanmi w, pi mal se yon moun ki jwenn travay avèk lòt frè a sè tou, sa pi mal nèt. Ou nan kominote an, se la zanmi w yo ye, se la fanmi w yo ye, ou al travay men ou pa gen okenn relasyon avèk moun ou travay yo. Yo aprann ou sa. So kounya la lè pou ta kite, kote w prale? Kote w prale? Ou pa konn okenn moun deyò an. So menm si gen de moun ki ta vle kite, oubyen yo ta kite, y ap kouri antre, y ap kouri retounen, paske jan yo manipile bagay lan, yo fè l yon fason ke non sèlman menm si ke w pa kwè nan kwayans yo, ou oblije retounen paske fòk ou pa vle pèdi fanmi w. Se kòmsi yo kidnape fanmi w. So ou oblije ale anba kote abizè a ye ankò pou te kapab gen relasyon a fanmi w. San yo menm ou pa gen relasyon a fanmi w. Gen anpil diferan ka kote m tande gen moun kòmsi ki mare nan diferan fason. Men, konsèy mwen vle kòmanse, se ke premye bagay lan, si kòmsi si je w kòmanse ouvè, si w gentan ap fè rechèch, ou je w ouvè, ou se yon pimo, planifye bagay yo. Planifye, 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 planifye. Paske jan yo fè bagay lan yo, ou pa ka jis leve pou sòti konsa. So ou jis, ou dwe gade antouraj ou. Kisa w ka fè? Kisa w gen nan men w ou kapab fè? Kijan ou kapab pran swen tèt pa w pou kò w? Paske jan yo fè l lan, non sèlman nou pa gen anpil edikasyon pou nou jwenn yon travay ki gwo ase ki kapab sipòte nou. Bagay chè, sa se m pa pale de moun isit. Bagay chè, so si w jwenn yon travay, se part time w ap travay, ou pa ka fè vrèman anyen ak part time sa. Si ou pa gen yon degre pou jwenn yon lòt, yon pi gwo travay, oubyen si ou pa gen, ou pa fè yon plis, yon travay full time, kisa w ka fè? So, fòk ou planifye bagay yo. Fòk ou planifye bagay yo. Chèche wè kòmsi si w kapab chanje travay ou, si w kapab go full time. Chèche wè ke si w gen yon talan nan men w, si w gen yon bagay ou vle fè, si w gen yon bagay ou vle ouvè, fè l. Oubyen si ou t ap panse al lekòl, fè l. Menm si kòmsi ou toujou nan bagay lan pandan ou pi mò an, bwè nen w, bwè dlo, bouche nen w, bwè dlo santi an pou yon ti moman. Pou konbyen tan ou bezwen fè l lan? A pandansetan w ap prepare tèt ou pou te kapab sòti, paske ou pa ka jis sòti konsa. So, si w jèn toujou, ou gen posiblite al lekòl, fè l, al lekòl. Si e isit ou ye. Men pou moun Ayiti yo, m kite Ayiti kèk tan, so m pa vrèman konnen, m konnen pa gen anpil opòtinite Ayiti. Men si w se yon moun ki gen talan, ou gen yon telefòn, ou gen yon kamera, fè bagay, ou kapab fè yon bagay, ou ka fè TikTok, ou kapab fè YouTube. Gen de bagay ou kapab fè, ou pa montre figi w menm. Chèche wè pou wè kisa w ka fè. Planifye bagay yo. E yon lòt bagay ankò, ou dwe kòmanse chanje fason ke w pale avèk tèt ou. Men sa k fè m di sa. Jan òganizasyon an fè l lan, li fè nou pa, kijan m te ka di mo an? Li fè nou pa gen konfyans, konfidans nan tèt nou. Nou pa gen konfidans nan tèt nou e nou pa kwè nan tèt nou. E nou toujou bay tout, kòmsi menm lè yon bagay senp, yon moun ap ban nou yon felisitasyon pou yon bagay nou fè, nou pa pran l, nou pa pran l, nou di non, se pa mwen menm, se Jewova, se Bondye, pou, you know, ou konprann? Tout sa, chak lè w fè li, ou pran, ou retire nan konfidans ou, paske ou retire nan kwayans ke kisa tèt ou ka fè. Ou ba l tout ke, you know, se Jewova k fè l, se Jewova k fè l. Ou pa ba tèt ou okenn kredi. So, fòk ou kòmanse chanje jan w pale a tèt ou. Yon bagay ou ka kòmanse, lè w ale nan miwa, pale a tèt ou. Pale a tèt ou, ba tèt ou felisitasyon. Ka yon bagay senp. Ou kapab eseye li yon fwa pa jou, yon bagay, yon grenn bagay pa jou. Jodi a, ou gen di yon bagay ke w renmen de tèt ou. Oubyen jodi a, ou gen nan tèt ou ke, di tèt ou ke mwen fyè de mwen pou tèl tèl bagay. Oubyen mwen fyè pou mwen poutèt ou fè tèl bagay. Gon lòt bagay ankò, yon dam ki rele Mel Robbins, li an anglè, yon ameriken li ye, li gon bagay kòmsi, li gon yon high five pou ou, tankou w ale nan miwa a, ou bay tèt ou high five. M pa konn kòman di sa an anglè non. Ou bay tèt ou high five pandan w nan miwa, de fèt ke ou te fè yon bagay. Tout ti bagay sa yo k ap kòmsi k ap leve konfidans ou, k ap leve souzestim ou. Paske yo pran sa nan tèt, yo pran sa nan men nou. E lè w pa gen souzestim nan ou menm, gen anpil bagay ou pa pouse tèt ou pou fè. Paske ou gentan wè ke, oh, ou gentan pa kwè ke w ap ka fè sa. E yon lòt bagay ankò, ou kapab fè pwomès nan tèt ou pou ou fè kèk bagay. Kankou kòmsi ou gen dwa di, ok, m ap akonpli tèl bagay. Ou di sèten, ou fè pwomès sa a tèt ou nan miwa a. E pou ou eseye kenbe mo an, a sa w di w ap fè pou tèt ou an. Li jis yon fason kòmsi pou w plis bay tèt ou lanmou. Kòmanse bay tèt ou lanmou. Ok, paske tout lanmou ke nou bay, nou bay lòt moun. Nou bay lòt moun lanmou. Nou pa kòmsi nou aprann ke nou pa, m pa konn mo kreyòl lan, like we don't matter, kòmsi nou pa enpòtan. Moun ki enpòtan, se, you know, se Jewova, se moun nan òganizasyon yo, se frè a sè nou yo. Nou fè yo plezi, nou fè frè a sè yo plezi, ke nou fè tèt nou plezi. So, kòmanse aprann fè tèt pa w plezi. La, mande tèt ou, kisa w vle? Kisa w ta renmen fè? Kisa w vle fè? Epi planifye sou sa yo. Ou gen dwa ekri yo, ou gen dwa fè videyo sou sa. Epi tou, moun pa bezwen konnen sa. Ou pa pataje bagay sa yo ak moun. Jis kenbe yo pou tèt pa w. E se konsa kòmsi nou aprann ke tout bagay ke n ap fè, nou pataje yo. Se yon bagay ke mwen m te aprann. Kòmsi nou toujou pataje kisa n ap fè ak frè a sè yo. E defwa tou yo mande, yo toujou nan biznis ou. So, kòmanse kòmsi kenbe bagay yo a ou menm paske le moman ke ou kòmanse reveye, ou pa ka trust moun yo ankò non. Le moman ou kòmanse reveye, ou pa ka trust nenpòt moun konsa. E menm moun ou panse ou kapab trust lan, moun sa ka trayi w. M pa konnen si se twomatize m twomatize, pa egzanp pa m, men se sa m aprann. So, fè atansyon. Fè atansyon a moun ou fye, ou trust, ou fè konfyans. Epi, kenbe bagay a ou menm. Ou pa dwe pataje, ou pa bezwen pataje tout bagay. E pa tout bagay yo bezwen konnen. Yo pa bezwen konn tout bagay. Kenbe yo la. E kòm mwen di w, planifye, fè plan bagay yo. E si w konnen gen moun nan kay ou k ap gade sa w ekri, bagay sa yo, m pa konnen. Ou konn kòman pou kenbe bagay ou sere. Oubyen aprann fè sa. E m ap kontinye di, fè anpil enfòmasyon. Fè anpil enfòmasyon. M pa vin la kòmsi pou m di w ke men sa Watchtower di, se sila sòt bò, men sa tèl vèsè te di, tèl bagay. M tèlman kòmsi m retire bagay sa yo nan tèt mwen, pou m ta vin la pou m esplike nou yo, fò m ta reaprann yo, yon fason pou m konprann yo ankò, pou m di w men kote yo bay manti, men kote, men sa k pa sa. M pa fè tèt mwen sa ankò. M pa fè tèt mwen sa. Tout lavi m te brainwash avèk bagay sa yo, so nenpòt ke m retire yo, m ap pataje bagay ke ki ka ede nan sans ke m konprann kounya. Paske bagay yo twòp.